Bon, nan premye pati a, nou te travay avèk tèks sa. Sonje tèks sa, wi. Klik goch, epi m pase tèks la. Non, se pa tèks sa l te ye, sa se tèks. Sa se paj YouTube la. Royal Benji World, mwen te sot fè. Se pa li. Ok. Bon m chèche yon tèks pou n travay. Ban m pran nenpòt sa. Pa egzanp, n ap pran sa. Nou sonje n te di se klik sosteni epi kopye, epi nou voye l kote nou bezwen l lan. Mentnan, nou voye l la. Ok? Nou voye l la. Sonje n te di nan premye pati a tou, e tip de tèks yo, polis la dwe an Calibri oubyen Arial. Ok. Bon, m mete an Arial pou n wè l. Arial. M kapab chanje l, m mete l an Calibri oubyen kounye a m ap jistifye. Sonje se klik sosteni, m jistifye. M jistifye, ok. Dakò. Moun ki pa t wè premye pati a, n ap fè yon dezyèm pati la kounye a. Kounye a, nou pral ensere kèk bagay. Ok. Nou pral ensere kèk bagay. Ann desann. Ann desann li. Pou n desann, sonje n te di se enter. Ok. Moun ki pa konnen kote enter a ye, se sa. Wi. Kote ki make enter. Wè. Yon fwa w peze l ap desann. Ok. Dakò. Si w vle remonte l li desann twòp, ou poze, ou klike sou delete. Pou delete espas yo. Ok. Ann retire sa. Kounye a la, nou pral mete yon tit. Nou pral mete yon tit nan tèks la. Pa bezwen okipe w de tèks la non, ou ka ekri nenpòt bagay ou. Kounye a sèl sa m bezwen nou konnen se tit la. Kòman ou mete yon tit. Ou wè m desann li, kounye a m klike. Kote w wè ti ba ap mate la a, se la ou pral ekri dirèkteman. Pa egzanp, m ap ekri Bency Elistin. Ok. Bency Elistin. Sonje nenpòt travay m pral fè avèk yon tèks fòk mwen seleksyone l. Ok, m seleksyone l, kisa m fè? M di m ap voye l nan mitan. Ou wè yon fwa m klike sou sa, l ap voye l nan mitan. Si m vle voye l akote, l ap tonbe akote. Si m vle voye l nan kòmansman, l ap tonbe nan kòmansman. Kounye a m voye l nan mitan. Dakò. Lè m fin voye l nan mitan kounye a, m bezwen fè l pi gwo. M ap jis klike sou G a, oubyen si se an espanyòl l ap N, si se an anglè l ap B, ok, men senpleman m klike sou G a, m fè l pi gwo. A ki gen ti flèch monte anlè a, ok, a sila se pou l pi gwo, m klike sou li, tout tan m ap klike sou li, l ap pi gwo. Si m pran sa ki gen ti flèch desann nan, tout tan m ap klike, l ap pi piti. Dakò. Kounye a la, sa m bezwen, m bezwen ke m bay lèt yo yon fòm. Nou konn wè jan tit yo ye. M bezwen fè tit la, m bezwen bay yon fòm. Ok. M klike sou sa. Si se 2007, si laptop ou a gen yon Word 2007, l ap parèt yon jan pa isit li konsa. Men de 2010 a 2022 ke nou ye la nan moman an, m ap sèvi ansanm avèk Word 2000, m ap sèvi avèk Word 2019, e yo parèt konsa. Kounye a, m ap chwazi ki tit mwen vle bay tèks la. Nòmalman gen lòt mwayen ki pi bèl, ki pi bon, men kounye a nou nan entwodiksyon toujou. Ok. E wè la, m ka chwazi ki tit mwen vle, ok, ki koulè kontou ke m vle, ok. Kounye a la, si m chwazi kontou, m ka ba l yon kontou nwa. Ann gade la pou n wè. Si m fè yon ti gwosi l, ok. E la li twò gwo, n ap desann li. Dakò? Konsa, m kapab fè yon tit pou yon tèks. Ok? M fè yon tit pou yon tèks. Ok? Yon fwa ke m ba l koulè, m ap ale la nan A. Epi, ou wè nenpòt sa m chwazi, l ap chanje koulè. Ok. M renmen sila. Mwen kite l sou sila. Pa bliye, ou dwe seleksyone. M seleksyone, epi m ale nan A sa, epi m ba l tit. Ok. M vle mete l konsa. Dakò? Sa se dezyèm pati pou Word la.